N ap antrene pou nou ka prepare 14, 15 me. Jocelerme Privert ki pran desizyon, li siyen akò, li jwi akò, li bwè akò. Kounye a la, misye estime akò a tèlman bon pou li, li tèlman dous pou li, li moute sou akò a, li jete akò a, li flòch akò a. Jodi a nou menm nou di akò sa a manje Privert. Mesye Privert, gen yon kanpay de dezenfòmasyon k ap fèt, gen yon kanpay de stigmatizasyon k ap fèt. O wi, Martelly te pase 5 an nan pouvwa, li pa t fè eleksyon, Privert pa ta ka fè eleksyon nan 3 mwa. Men yo te kontan, Privert siyen akò a, li te wè ke nan 90 jou, fòk li òganize eleksyon. Sa vle di pou nou, yo kreye tout kondisyon pou te anpeche Martelly fè eleksyon, yon fason pou yo te ka pran pouvwa, pou yo vin dechèpiye Leta. Nou menm nou di, pa gen chans ankò pou ke nou bay Privert, pou nou pran pasyans a Privert. Paske si eleksyon te an kou, nou konprann nou te ka rive nan 14 jen. Jodi a li klè pa gen okenn mwayen pou Privert respekte akò a. Nou tande gen moun, Privert di prezidan chanm depite a, kote l ap jwenn 16 senatè pou pèmèt yo fè asanble nasyonal. Nou menm n ap di palman an, nou pa bezwen 16 senatè, men 14, 15 me, pèp ayisyen ap desann pou retire Privert nan palè. Enben nou vle jodi a retire ipokrizi sa yo. Moun k ap pale nan radyo di yo te fè demokrasi. Pa gen demokrasi nan povrete. E se pou sa nou di nou mande pou tout pèp ayisyen rejwenn nou pou pèmèt Privert kite palè nasyonal, yon prezidan enstale pou lapè ak trankilite tounen nan peyi a. Pa bliye, a chak fwa nou pran lari a, se yon pelerinaj li ye, kote ke n ap mande pou peyi sa kapab debloke avèk bawon sa ki sou pouvwa a, ki se Mesye Jocelerme Privert. Nou menm, zanmi, patizan, senpatizan, alye PHTK, tout moun ki kwè nan devlòpman, tout moun ki kwè nan moun, tout moun ki kwè nan avansman, nou di yo, an nou pote kole. Paske, fò n pa bliye ke Jocelerme Privert, kòm yon ansyen palmantè ki te chita redije yon akò, prepare yon akò, jounen jodi a ki prezidan akò a, ebyen akò sa se kisa li fè avè li? Li pran li, li mete l nan yon vè, li pran alimèt, li boule li, li mete kleren, li mete sèl, epi li bwè akò a. Nou di, nou p ap chome. Nou menm nou di, vle pa vle, fòk 14 me, fòk Privert pa sou pouvwa ankò. Nou di pèp ayisyen, mobilize, mobilize, palmantè yo, n ap redi l ankò, gon tandans lajan ke Jocelerme Privert ap prepare pou l kapab ba nou, pou l kapab rete sou pouvwa. Kòm nou tande li di, li bay tèt li misyon pou l fè eleksyon an oktòb, novanm, nou di l ebyen, se byen konte, mal kalkile, wè pa wè, 14 me, fòk Privert ale. Wè pa wè, nou di si mari p ap monte, si mari p ap desann, Jovenel Moïse, prezidan Dayiti, bonè bonè. Mezanmi m pa tande je de mal repete. Men Privert fout mouri pa jwenn moun pou pote. Mezanmi m pa tande yon jene mande verite. Men Privè fout mouri li pa jwenn moun kote. Men Privè fout mouri. Nou mande pou ke nou mande pou ke paleman an pran desizyon menm jan yo te nome Privert, yo te chwazi Privert, nou mande pou yo voye Privert ale, paske Privert pa respekte pawòl li, Privert se pa yon òm de moral, se pa yon nèg gen etik, se pa yon nèg pa gen responsabilite. Donk nan sans sa nou menm nou mande ke paleman an, Kenneth Merten ki la a, jodi a la nou di ke le 14 me nou mande Privert pou l pote echap la nan paleman an, menm jan l te pran n nan, paske li pa genyen responsabilite pou te òganize eleksyon an. N ap di pou tout moun, komisyon prezidansyèl k ap falsifye eleksyon an, li gen ladan l yon moun pou Fanmi Lavalas, yon moun pou Pierre Espérance, yon moun pou Privert, yon moun pou Platfòm Jistis, yon moun pou Pitit Desalin. Donk se yon komisyon ki fèt ant Fanmi Lavalas, Platfòm Jistis, Moïse Jean Charles e konpayi, se yon komisyon ki monte konsa. Donk kòm rezilta komisyon an deja koni, paske Privert te di ke fòk yo fè komisyon an pou yo mete Jovenel Moïse deyò, E nan sans sa nou di Privert li pa rete 16 jou pou l pase nan tèt peyi a kòm prezidan pwovizwa paske li rate misyon l, li te gen misyon pou l te fè eleksyon, li te gen misyon pou l te monte yon KEP, li te gen misyon pou l te monte yon gouvèneman, li te chwazi pèdi tan, trennen pye, fè laloz. Donk nou deklare Jocelerme Privert lagè nan yon opozisyon pou nou mande pou li kapab kraze, mete deyò gouvènman.